Medam, mesye, zanmi, fidèl entènèt, se yon plezi pou nou avè w maten an, pou nou pote enfòmasyon pou ou. Nou di w bonjou, bonswa, kòman w ye? Se toujou yon plezi pou nou, nou menm, pou n toujou enfòme w, pou n toujou pote bon enfòmasyon pou ou a tan reyèl. Maten an, nou pote pou ou espesyalman deklarasyon Ti Lapli ki pale e li eksplike kisa ki okazyone gè sa a. Gè sa a ki se yon gè boujwazi, se yon gè ki fèt pou lajan, kote anpil moun nan popilasyon an deja viktim, anpil moun pran bal, anpil moun deja mouri, inosan ap peye pou koupab. Nou pral kite w swiv entèvyou sa a ki te reyalize avèk Ti Lapli. E sa k tris la nan istwa sa a, pa gen okenn otorite konsène nan Leta ki disponib, pa gen lapolis ki fè prezans yo kote peyi a koupe avèk 4 lòt depatman yo ki se depatman Grandans, Nip, Sidès e Lèkay. Depatman sa yo koupe avèk rès peyi a. Pèsòn otorite pa fè okenn entèvansyon, ou rele yo nan telefòn, ou pa jwenn pèsòn. Sa vle di ke yo kite pèp la pou kont yo, y a demele yo. Nou pral kite w swiv deklarasyon Ti Lapli. Nou menm, nou dispoze, ou konnen nou pa vle goumen. Ou konnen mwen t goumen, m met lapè, m fè lapè nan twazyèm nan. Mwen menm, m pa nèg ki bezwen bout mikwo, m rès sou goumen. Moun nan konnen Kris la gon pakèt ling li pran. Moun nan la. Nou pa gen pwoblèm. Se a ling yo, nou pa gen pwoblèm a ling yo pran. Ou konnen nou e mafya nou ye, nou nou fonksyone nou menm, nou pa bay moun regle anyen. Lè w di ling, teritwa. Wi, teritwa. Moun nan la menm, tèlman konnen alèd de bagay nèg toto yo anlè a. Ti mesye ki te moute, konnen timoun gran ravin yo anlè a, ofèt. Kounye a la, pandan yo anlè a, gen se yo gon patnè yo te men nèg, nèg yo te mete chèf anlè a k ap bay nèg yo pwoblèm. Kounye a pè anlè a, nou rele nèg yo fè chita pale. Pou te chache yon, pou te chache yon solisyon. Pandan nèg la di yon pwen, piti sa yo bann piti frekan yo, li p ap fè lapè ansanm avè yo. W ap pale de nèg Krisla yo? Non, de nèg ki nan, ki anlè, kouman anlè a rele ankò? Bann chofa yo, nèg laboul, nèg k ap goumen laboul yo. Oh, nèg k ap goumen laboul yo, ok. Ou konn nèg sa yo, nèg Krisla yo, ou konnen Toto wè patwon yo. Pi lontan. Lè sa bon, m te pran. W ap pale de Toto Mank? Ya. Ok. Kounya la menn, nèg yo kounya la, nèg yo vin abitye patnè yo te met chèf anlè a. Konprann? Kounya nèg yo tiye, yo tiye, kounya la, sa yo te voye nèg yo moute anlè a. Kounya la, nèg yo moute anlè a, yo bat moun, kounya yo fizye moun pou piti yo. Kounya m di sa pa ka fèt, sa vle di si timoun yo timoun gran ravin yo ye lakay yo ye, nèg la ap ba yo pwoblèm, bat moun bò lakay yo, tiye moun dèyè moun bò lakay. Sa vle di se menm nèg Toto Bank yo ki te moute avèk nèg yo? Non, nèg sa, nèg yo timoun anlè a yo ye menm, men nèg Toto yo konn menm nèg Toto yo menm a nèg Krisla yo tou. Ou konn Toto yo pa sò Krisla. Men nèg Toto yo pa t vle nèg yo fonksyone anlè a. Wi, fonksyone anlè a, ou konnen nèg yo yo k ap sezi anlè a, bay sezi moun anlè a. Ou konnen piti yo pral vin kanpe a peyizan yo. Yo mande bakòp Krisla. Wi, kounya la, kounya la mande bakòp Krisla. Kounya Krisla voye, te voye nèg monte anlè a. Kounya la gen nèg, gen moun, nèg piti lanmò, gen piti yo gen fanmi yo ki vin mouri anlè a. Piti kounya la ap rele m ban m chalè, ban m chalè, men nou voye 20 mach ton anlè a. Kounya la m voye 20 mach ton anlè a, kounya la nèg yo te nan se ba la te ye a. Li vin pa fasil. Kounya nèg yo te gen yon chita pale y ap fè men kòmsi nan fason pou yo wè kòman yo ka retire nèg sa yo anlè a, ou konnen Toto yon gran dlo li anlè a gen anpil tè, ou konprann? Ou konprann si nèg sa yo anlè a gen bagay, ou konprann, nèg yo li p ap ka fè. Kounya la, ou konprann, nèg yo te fè yon dyalòg, kounya la, yon kòb, yon maksimòm kòb yo t ap bay. Kounya la pou te sènen nèg, pou te demantle nèg yo. Men lè yo vin tande vin gen tout manch long sa yo anlè a, nèg yo di, ou konprann, ba la gon lòt estrateji, lòt estrateji. Ba la pran lòt anplè. Yon lòt anplè, kounya la nèg yo chita yo fè yon dyalòg. Kounya yo di solisyon an. Solisyon an men kisa l ye? Misye di solisyon an men kisa l ye, l ap leve goumen avèk gran ravin yo, tout nèg ki ale, tout nèg ki anlè a e nèg Ti Lapli yo ye. L ap fè nèg yo desann, nèg kounya la depi l leve goumen avè yo, tout nèg anlè yo ap desann. Kounya Toto ap ka rekipere anlè ankò. Kounya ba misye yon mas kòb, kounya misye leve goumen, kounya misye vin leve goumen ansanm avè nou. Kounya tout sa misye ap fè, misye koumanse ap bat moun bò lakay nou depi lè la la, nou gentan soumèt. N ap bat pou n epanye sa. Kounya m rele Ezekyèl. rele m, nou chita nou dyaloge. Kounye a pou nou konn sa pou nou fè, w konprann. Kounye a pou goumen an pa eklate. Men misye tèlman kwè nan sa l ap fè a tou. W konprann? Bay kòb, bay kòb zam cheri. Misye toujou pran pòz li sou lapè, poutan pa janm voye nèg li pwogrese, y ap pwogrese souvan san rete. La m di misye, bon, n ap fè dyalòg menm nan telefòn n ap pale, pandan n ap pale nan telefòn nan pou nèg ap pete mi ap avanse sou mwen. Sitou nèg yo sou teritwa m ankò. Kisa l ye la mesye? Pou ki enterè? Sa n ap defann la? Kòman nou di gen lapè? Epi nan sa nou lapè. Poukisa pa t janm te fè lapè avè nou tou? Nèg ki te fè lapè avè nou se nèg Jenèf yo avèk Ezekyèl. Kris la pa t fè lapè avè nou, se Kris la te fè lapè avè nou. Lòt ki te pòv t ap ban nou yo. Nan konprann mwen menm lè m t ap goumen, kòmsi lè m te nan katriyèm blòk, mwen te pran katriyèm yo, m bay yo. Kounye a la konprann m di yo, misye pa t janm fè lapè avè nou paske nèg misye pa t janm ka vin bò lakay nou, depi l vin bò lakay nou, l touye yo. Kounye a la sa vle di ki sa k mouri mouri, sa k konprann pran prensip pran prensip, sa k dezame dezame. Sa vle di yè la Kris la pèdi anpil moun oubyen Gran Ravin pèdi anpil moun? Monchè nou pa pèdi moun non menn. Bon m pa konn se ki maksimòm moun misye pèdi men m konnen misye pèdi moun. Ok, m te wè foto moun ki mouri atè tout sa. Ah, kounye a lè misye, kounye a lè goumen kounye a la bagay la vin konsa. Lè n pran anplè kounye a la nou vin konnen vrèman rezon bagay la son kòb yo bay pou misye leve goumen an. Di misye nou di misye anraje kounye a tout sa m fè m rele Ezekyèl m di pale avèk nèg yo menn pou goumen pa leve menn rele misye yo pale a misye tout sa yo di misye m di yo m di misye pou n fè yon dyalòg men nèg yo e prim yo ye sou teritwa m yo ye e prim yo ye fè nèg yo repliye nan fèt kounye a pou n ka chita pou n ka fè yon chita pale w konprann avèk yo pou n ka jere sitiyasyon an paske lè sòlda sòlda w konprann nan labou y ap voye bal pa ka gon la pa gen solisyon men si nèg yo ret nou fò nèg yo repliye misye di fò m fè nèg yo moute lakay mwen pandan m lakay mwen. M di se konsa pa gen pwoblèm. M di se konsa mesye pa gen pwoblèm bon si n ap chache yon solisyon vrèman reyalite a nou m bay li. M di men sa pou fè men sa pou fè pou n jwenn yon solisyon. Ou di konsa nèg ap ret nan abri yo, konprann lè nèg yo ret nan abri yo nèg yo pre nou epi sa k pi sou nou. M di l pa bon konsa men si m gon nèg ki mouri l ap mouri nèt. N ap chache yon solisyon pou n evite tire a. Mwen m pale a kèk nèg, mwen m pale a kèk nèg nan Tibwa. E sa m ap di w la, Giovanni Michel, li pa janm kòmsi ap enfòme yon kote, li pa enfòme lòt kote a. Mwen m pale avèk kèk nèg nan Tibwa, e pa konsa w esplike m bagay la non. Li pap janm esplike w li konsa, mwen konn reyalite a kòman l ye deja. Se sa fè m rele w. Bon menm Guerrier, menm Guerrier Henry m esplike l bagay la jan m esplike l li a. Yè l moute l tou moute l pwoposyon l fè sa yo. Ok, ok, ok. Konprann? Li pa pale de ti, de Toto. Non, li pa pale de Toto. Li mande di m, li menm ankò li di m, m mèt bay enfòmasyon an jan w bay li a, jan w wè m bay enfòmasyon an e sa l ye vre. Pa gen okenn enterè pou ki sa ta vin goumen ansanm avè nou la. Giovanni Michel ap bay li li menm. Giovanni Michel ap bay li jan w bay li a. Wi men, kounye a misye, nèg yo tou demoutre w menn, se yon jounalis y ap fè djòb bon moun menn. Sa vle di ke dèske misye pouvwa l ye, l ap fè djòb, wi, se si jan misye pale. Wè mwen menm konn kouman m fonksyone mesye, wi a non m gen. Wè depi m pa gen kapasite pou m fè yon bagay m pa ka kanpe dèyè l pou m di mwen t fè l m p ap fè l. Ok. E sa k fè mwen menm m pa janm bezwen kòb, m pa janm ap pran kòb, ap manje kòb moun ankò. Sa vle di estrateji a la, e nèg Toto, e nèg Krisla yo vin atake w, apre ou fin resevwa kòb nan men Toto pou nèg pa w yo ki kapab desann. Kapab desann. Ok, kounye a la, e kijan sa fini la menm? Non, a nou jis a teritwa, teritwa te bon, teritwa te bon, mwen n ap pran, n ap met misye deyò nan teritwa pa nou yo. Sa vle di batay la poko kanpe? Batay la poko janm kanpe la non. Tèt chaje, tèt chaje. Ebyen, e mwen m ap pataje mesaj la jan w ban mwen l lan. Wi, jan w wè m ba ou l la frè m. Tout sòti yo, mèt.